Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon remèd fèy mwen pote pou nou. Men avan tou, m ta renmen nou konnen ke m pa doktè, ni doktè fèy, ni doktè diplome. Alò, se yon remèd granmè m te konn fè, mwen fè l tou, li bon pou mwen avèk fanmi m, m ap pataje l avè nou. Sèl sa m ajoute, se turmeric lan. Fanmi m pa t, granmè m pa t konn met turmeric. Men mwen menm mwen ajoute l. Ou met yon ti lalwa, ou met yon ti zonyon wouj, ou met yon ti lay, yon ti flè chou blak sèch, yon ti asowosi sèch, yon ti jiwòf, yon ti anetwale. Ou mete tout ti engredyan yo, epi ou fè yon boutèy. Sa yon wonm blan, m fè l a baz de wonm blan, men si w vle tou, ou gen dwa fè li, gen moun ki fè l a siwo myèl, men ajoute siwo myèl la, gen moun ki fè l a diven wouj. Men mwen menm mwen chwazi pou m fè l a wonm blan an, paske kòmsi se kleren Ayiti a, m itilize wonm blan pou m fè l. Oke? Alò, m mete yon ti siwo myèl pou aleje gou a, pou fè l pa twò fò. Epi, resèt la vrèman bon. Mete kantite bagay nou vle. Men si w gen lòt remèd tou panse k ap bon, lage l ladan l. Mete fèy ekaliptis si w genyen. Mete tout kalite bagay sa yo. Epi w fè boutèy ou la, chak swa anvan w al dòmi w bwè yon chat, bwè yon kou, pran yon kou chak swa anvan w al dòmi. Epi l ap pwoteje w kont kèk maladi ki pou, l ap fè immune system ou vin fò pou anpeche w pran yon seri de maladi, maladi tous, grip, kalite maladi sa yo, oke. Alò eseye l ban m rezilta.